Kòm mwen nan depo a, e sa k sa ou ye. Lè w pale, nan depo mwen. Tout boulo a se a n ap fè. Se kiyès? Sasou. Antre non. Kisa? Yo kidnape madanm ou? Yon bagay la pase a men yo genlè kidnape madanm mwen. Oh, kidnape madanm ou menn? Wi, madanm. M pa konn kòman yo di bòs o feminen. M te ka di bosis, bon m te ka renmen le bosis la papa. Bon kòmandan. Bòs la, mwen vin kote w la jodi a, se pou yon bagay trè enpòtan. Ki bagay li ye? Ou wè patizan, se pa moun pa Sasou ye. M touye yon fra patizan. Ah, men nou frajil menm nan gang. W ap konn jòj. Yo, m pa kwè m oblije di w silans pou fè silans non frè. Epi yo, Sasou pral vin la pran misye fout nan depo nan kacho anndan. Kòman depo a sa vin radote. Li fout pran ti vòlè a men misye fout li nan depo mwen. Mwen misye ap vin radote nan tèt mwen. Kòman nan depo a e sak sa ou ye? W ap konnen. Lè w pale nan depo mwen. Lè Sasou vini w a fè sa a fè avè w. Konsa l kenbe m. Yo mache. Avanse nou. M pa janmen lòt m mache. Fè la papa. Tout boulo a se a n ap fè. Lonje men w. Lonje men w. Nou kenbe l. Lonje men w. E mwen di pou m fè la, fè kòmsi w pa t wè, fè kòmsi w te avè l tande frè. M gentan pa wè deja. Ban m de frè. Fèmen kou. Rèd. Sa bon gang ap fè m la? Vin isi konsa. Ou on peyi. Wè men nou bouje valtè la. Mwen menm ki vòlò, ki gang, yo pa mare m, e mwen menm ki ti inosan y ap mare. Kòm nou pa wè. Fèmen djòl ou la tande papa. Se manman wi. Wè ki bòs talè la pral lage wi. E ou menm gason sèlman twòp pay. Ou pa fèmen djòl ou la menm. M konnen ou gen nè wi. Wi. Se kiyès? Sasou. Antre non. Desann zam nan. M pa renmen bagay sa. Pa fè non. Kòman ye la bòs la? Nou poze. Mwen m konsève nou. Papye pa tèt la, sa k genyen an? Nou pran vye endividi la m tande e pou l ap travay. Se pa pou misye ap travay, misye ap mouri papa. Non, ebyen fò m wè l anvan, m pa ka di Misye vin mennen l l ap travay konsa. Endividi. On ti vòlè yo e pou l ap travay. On pwogram ki an reta la, e wè a pa fè la. M pa la, m pa gen m ap sote wi, pa rapò a sa m di ki pase nan kay la. M pa la, m pa alèz non. E Lady, veye moun sa yo pou yo pa tonbe anba menm ankò tande. Epi misye gon angran nan kòl mwen m tap gentan vide misye atè wi nèg. Ebyen map fè sa. Anben ok. Li bon. Se a m pa tande Marco kèt. Bon m vin rive la m gade non m pa tande misye menm non. Apa sa bon pou misye jan misye fòm tèt fòm fè menm non sans non. Ay tounen misye anba. Yo pa kote baz, pòt la ouvè wi. Wi pa ouvè non. Wi, wap vin la anba. Poze rasta. Monchè, apa m pa wè w menm, bro. Apa se bo w ap bo, nèg, sa k pase menm? Ou bay sa tèlman domine m. Monchè, men kot bagay ou kite k ap domine w nan sans men depi lè figi w konn bay, Gen de madanm ret la ap tann ou devan m pa janm wè w, menm lè m pa wè se mwen menm. Ki gason pral gen madanm youn, de sou twa, ou pa wè youn ki pap domine? E te ba mwen menm. Se yon bagay ki difisil li ye, men se yon bagay li menm ki trè dwòl. Ou kite yon moun nan kay li rete senpman ou vini ou pa wè li menm. Mwen pa renmen sa k tonbe men nan tal kay sa. Monchè, m pa jwenn okenn enfòmasyon. Tout sa m di ti dam nan men kòm li di m. A vle di pandan lòt bò e pa lòt bò e pa kay sa swa li ye? Kay sa, e pa kay sa swa mwen m pa jwenn li la monchè. Sa swa li ye? Men bon m pa. Non monchè, bon m di w ap fouye m pa di sa. Fè m konfyans, sa fè lontan m deyò, m di m gen ane depi m sot m deyò lakay. Ane menm? Ane monchè, non se lòt bò menm. M di m gen a wè nèg ban m ti bagay sa vle di ke li ka rive a si kwè m pa isi a, sa vle di m ka toujou kè ban mwen menm. Men sa w pral fè la? M pral kote menm. Ou pral kote menm? Egzakteman. Paske si m al kote m, m ap jwenn sa m bezwen. Ah monchè, kounye a ou gen wòl sa w kounye a, bon te di m. Ah sa w sèl ye menm. M pral kote m e kay li m chache, se pa lakay li. Monchè, se yon bèl chwa w fè la wi. Men ou konnen bagay sa pòt a pòt pou prekosyon papa. E pandan m ap di w sa tou, pandan m di w sa tou, fò w jere may. Si w al di manzè m lakay ou a, manzè ap kwè se yon kou m vin jwe. Paske m gentan di l sa deja, sa fè m gen nenpòt ane depi m pa la. Kounya si w al di m konsa m lakay ou a, fò yo wè sa se yon modèl aksyon k pa mérite la fè. Monchè, m pral kote l. Si pou m al nan lapolis, se apre lè m sot kote la m pral nan lapolis. Lè w rive lakay manzè menm fò w di l konsa m gon seri bagay m te gen la m vòlò bagay sa yo, epi w tout tout sa k fè. Wi, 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 m ap jere sa, m ap jere sa. Ok. Men sa sa k gen la ou Non, m ap poze m la menm, pwoblèm. Pa fè non. Ya, yo fò sa tèlman bouyon epi pou eskize m. Ya, m ap jere sa. Non men. Ya, man. Ya. Alo? Bonswa Marco, kòman w ye? Ah, m pa anfòm. Sa w gen w pa alèz la? Ah, yo te kidnape madanm mwen. Sa tèlman fè m pa alèz, m pa santi m pa santi m byen. Kisa? Yo kidnape madanm ou? Hey! Ou serye? Kidnape ou di m wi? Kòman sa fè fèt? Kò, ok, kote w te ye? M t al travay sista. Pase lè m vini an m pa jwenn li. Paske yo te fè yon premye atak deja, sa fè m tou panse se kidnape yo kidnape l. Men pa gen pwoblèm non sista. M santi tèt mwen gon ti jan fè m mal la, n ap pale talè. Dakò. Bagay kidnapin sa nan peyi sa pap janm fini? Gad on pwoblèm. M poko janm sezi konsa. Oh Marco! Yo, sa gen la menm. Poze frè, dat m ba w. Oh, m poze. Ay frè. Ah. Monchè, yon pwoblèm ki kap sakajé m la, m byen kontan m wè w la wi menn. Oh, sa l ye la menm? Kòm m konnen w ap travay nan leta, e sa k pral ka ede m? Monchè, sa depan de pwoblèm ou genyen an. Monchè, leta wè m al travay menm vini m vini menn. Yo jan bagay la ap pase a menn, yo genlè kidnape madanm mwen. Oh, kidnape madanm ou menn? Wi, m al anpil kote menn, m poko ka jwenn okenn solisyon a sa non menn. Men ou pa gen komisarya pou ou al pase ladann menm? Monchè, m poko ale, e paske m konnen ou menm k ap travay nan leta, m te lage dosye a nan ou ede m si sa pase ou konnen m pa gen tan. Monchè, m te gen yon plan pou n derasinen bagay kidnapin nan. Poze bò sa. E m te gen yon plan pou n derasinen bagay kidnapin sa yo. Men pa pale de chè. Tout sa n ka fè pou nou. Mako la y ap pale de chè. Paske si nou ta fè sòdi an menm, m panse ke n ap jere sa byen rapid pou madanm nan. E sa y ap planifye la. Fò yo degaje, degaje yo pou y al nan chè. Pa gen cho. Lè la fò m degaje m pou m met madam nan sou kou, pou l pa degaje pou l pa al pran nan gwo konplo sa. Monchè n pap twò rete non. N ap pale. Alèz, alèz. Ou gen nimewo m nan, wa rele m. Alèz. Kòm m pa konn kòman yo di bòs o feminen, m te ka di bosis, bon m te ka mennen bosis la papa. Alo bèl bosis. A ki pawòl li di m la? M di w bosis, ou tou wè o feminen m mete l e pa fi w ye. A! M gen bèl nouvèl pou ou, men antouka, li bèl wi, men li pa joli. M sot kwaze avèk de moun la, k ap pale de bagay ou, m sot kwaze avèk vye nonm ou renmen anpil la, m pa konn poutèt kisa ou renmen l, yon nèg cheve l tou kannèl, hein, ou renmen l, w ap, antouka, tout bagay sa yo pa fin tèlman enpòtan. M sot tande y ap pale de bagay polis. E pil plan m tande y ap trase, m pa konn si enjenyè yo ye, y ap trase pil plan yo. Fò w degaje w pou w al kot pandan byen rapid la pou w degaje w swa w elimine nonm ou oubyen w elimine lòt nèg la. M pa konnen men w ap fè m di tenten. Wi Evo wè m di bay. Degaje w, ou mèt chèche wè m. E toujou bon kote ou te wè m nan. E toujou la m toujou baze, chèche wè m pou m ka moutre w lòt ton polis la. On ti polis sèche wè l kanmenm. Wi degaje w, tcheke m. Ebyen oke, m ap ret tann. Pa gen pwoblèm bosis. Ok. Kòman ye moun? E pa mwen a se pa vin travay jodi a, sa k pase menm? Li te rele w? Ah li te pa rele m non, m pa konn sa k pase men bon ou konnen zòn nan pa bon, m ka soti sou branche, m pa konn sa k pase, misye pa rele m non. Bon. Bon kòmandan, sa k pase? Ou la non? Alèz. Se fèt. Sa k pase? Ah, nou la, nou poze nou. Kòmandan, sa w konnen k pase menm? M gon zanmi m ki envite m al lakay li. Kounya m pa gen minit m te rele w pou te di m p ap ka vin travay. Sa sezi pou tande kisa l esplike m. Peyi a gate nan men nou. Ou di peyi a gate, sa k pase menm? Kidnapin frè m, yo kidnape madanm zanmi m nan frè m, li t ap chache l tout kote l fè li pa ka janm ka jwenn mezanmi. Bon pou sa w di m la, e pa wè kòmandan di se emisyon. Bon, kòmandan! Kòmandan boul! Sa k pase mesye? Yo peyi a gate nan men nou papa, nou pa ka ret konsa non, ou wè tout travay m tap vin travay la, se m bay kidnapin kap bay pwoblèm. Enben kisa pou mwen fè kounya la? Zanmi m, ou wè jan sa ye la, se pye pou met nan lari. Enben tou boule ata pou m bwè pou m atake pou ou. Pa gen pwoblèm, depi yon bagay konsa ap rive nan sosyete, se nou pou met lapè, se nou pou met lapè. Nan do, nan do, pa gen pwoblèm. Enben pa gen pwoblèm, nou pral pale la, nou pral Nou pral pale, pa gen pwoblèm. Mesye, gade kòman peyi a kraze nan men mesye. Si m pa gen sòti pou kraze enstitisyon an menm, m ap kòman lè m konn sa menm. Bòs la, mwen vin kote w la jodi a, se pou yon bagay trè enpòtan. Ki bagay li ye la? Ou konnen m renmen nou anpil e pou mwen n ap travay, m oblije mete nou okouran de tout sa k ap pase, tout sa mwen konnen fòk mwen ka di nou. Vi nou vrèman an danje. Kòman sa? Kote lòt mesye yo? Mesye yo devan. Fò nou ta fè yon gran reyinyon pou m di nou bagay la byen. Tatou, Miguel, avanse. Gade vi nou an danje bagay sa yo. Madam nan ap pale avè nou. Ebyen, daprè envestigasyon mwen mennen, ta sanble dosye a gentan nan men lapolis. Fò nou vrèman vijilan paske nou konnen nou e nan baz nou ye, e bandi nou ye, y ap anvayi nou kanmenm. Men gon ti polisye, li rete nan riyèl Peti a. Donk, e li menm ki pi cho devan bann pou yo fè atak sou nou. Donk, fò nou vrèman vijilan epi pou nou chèche konn kote l ye, pou nou fè yon baf sou li, pou l ka kite nou an repo. Pou nou ka. Di ti polis ki ret nan zòn nan la, nan riyèl Peti ou di? Wi. Men ou pa konn kay li? Wi, o. Gwo kay ki tou devan an. E la l rete. Bon. Mesye nou gen travay nan men nou. Demen si Dye vle n ap ba ou. Demen si Dye vle byen rapid. N ap gentan fè ti mò sa. Byen bonè pou nou an misyon. Paske vi nou an danje la. Bon Tatou Ridolphe men kòmanse prepare afè nou.